Bonsoir, zanmi entènot yo, Miss Beauty Health, mwen pran lakay nou jodi an avèk yon lòt videyo. Videyo ke nou ap fè jodi an se yon videyo ki reyèlman enteresan. Nou pral pale de resèt natirèl nan videyo sa. Ti fèy sa n ap gade sou ekran an ki rele fèy lougawou. Gen kote ki rele li Kalanchoe pinnata. Ok, men nan peyi pa nou, an Ayiti, sitou moun ki soti nan depatman di Sid, yo konnen li sou non fèy lougawou. Ebyen, fèy lougawou sa a, se yon fèy ki reyèlman bon. Li bon anpil, kòm anpil moun di ke li bon pou 101 maladi. Fèy lougawou sa a, se yon ti plant ki pran rapid. Ou pa bezwen pase anpil tan avèk li pou l grandi. Ou gen dwa plante either fèy lan oubyen ou kapab plante branch lan. Yon ti moman li pran. Se yon fèy ki reyèlman, reyèlman enteresan pou moun ka gen lakay ou paske li bon pou yon pakèt, pakèt, pakèt bagay. N ap di fèy lougawou bon pou zòrèy fè mal. Gen dwa gen yon zòrèy ou ki ap fè mal, oubyen li gen dlo ki rantre ladan li, ou ka panche zòrèy lan yon bò, ou chofe yon ti fèy lougawou avèk yon ti lwil masketi, oubyen sa nou rele castor lwil lan nan lòt kote yo. Ou chofe li, ou pase lwil lan sou li, ou mete l nan zòrèy lan, dlo ap soti alèz e zòrèy sa p ap fè mal ankò. Nou di fèy lougawou an bon pou tèt fè mal. Lè nou gen tèt fè mal, nou gen dwa pran lwil lan, nou chofe l avèk lwil palmakristi ankò, sa nou rele lwil masketi an. Nou chofe li, pase lwil masketi sou li, epi mete li sou fwon nou, mare li. Apre yon 10 a 15 minit, tèt fè mal sa prale. Fèy lougawou sa li bon pou fyèv. Ou gen dwa gen lafyèv cho sou ou, epi ou bouyi te fèy lougawou an. Ou pa bezwen mete l bouyi. Fason ki pli bon pou nou fè te, se fè yon enfizyon avèk li. Nou bouyi dlo an, epi nou mete 3 ti fèy nan yon vè, lave fèy la avan, wi, make sure nou lave fèy la dabò. Lave fèy la, mete l nan yon vè, epi nou bouyi dlo an, nou vide dlo a sou li. Kouvri li pou yon 5 minit pou l ka infuse nan dlo a. Apre sa, mete yon ti sèl ladan li, bwè li, epi fyèv sa l ap vole. Nou di fèy lougawou an li bon pou tous, pwoblèm respiratwa yo tou. Yon moun ki gen tous, w ap touse, ou pa ka respire, ou gen sinizit, ou bwè fèy lougawou sa, ou bwè te a avèk li, pwoblèm respiratwa sa ap rezoud. Pwoblèm sinizit sa l ap rezoud. Yo di fèy lougawou sa tou li bon pou moun ki gen pyè nan ren. Ou lè gen pyè nan ren, w ap soufri avèk pyè nan ren, ou bouyi ti fèy sa. Ou pran 3 ti fèy, mete l nan yon vè dlo bouyi, toufe li, epi bwè yon vè maten avan ke ou manje. Tande byen wi, bwè li avan ke ou manje. Epi ou bwè li ankò leswa, 1 è a 2 zè de tan apre ou fin soupe. Se li pou bwè an dènye avan ke ou al dòmi. Ok, ou gen pyè nan ren, ou bwè fèy te sa 2 fwa pa jou. Ou bwè on vè te maten avan de manje e on vè te aswè, 1 è a 2 zè de tan apre ou fin manje. Ou p ap manje anyen ankò, se te a sèlman ou bwè avan ou al kouche. Epi, nan mwen de on mwa, pyè nan ren sa ap rezoud. Ok, nou di fèy lougawou sa tou li bon pou antipwazon. Ok, ou moun dwe pran nan pwazon, ou bwè te sa. Daprè sa yo di, ke mwen pa konfime l vrèman, ou ka toujou eseye l, w ap vomi pwazon sa. Ok, yo di fèy lougawou sa bon pou bad spirit. Tankou moun ki fèk fè timoun, ki gen ti bebe lakay yo, ok, ou pran plant sa, ou mete l nan fenèt kote chanm timoun sa ye a. Kwè m si w vle, vye move zè, vye bagay pa gen dwa rantre sou pitit ou. Ok, bagay ki rele djòk lan pa gen dwa rantre sou pitit ou. Ou pran fèy sa, mete yon plant, mete yon ti po plant sa nan fenèt chanm kote timoun ap dòmi. Bad spirit pa gen dwa rantre sou timoun sa. Movèzespri, movèzè, l ap chase yo. Ok, nou di fèy sa, nou kapab jwenn li nan prèske tout kontinan yo. Gen li an Afrik, an Amerik, Azi, Ostrali. Yo gen l tout kote, men yo fè konnen ke se yon fèy ki vini de peyi ki rele Madagascar. Ok, men an Ayiti, nou genyen li anpil, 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 anpil. Ok, sa nou ap gade sou ekran sa a, se an Ayiti ke fèy sa soti. Ok, nou gen dwa plante li nan po, nou gen dwa plante li, nou gen dwa fè yon jaden, mete l nan jaden, plante l nan po, mete l nenpòt kote nou genyen lakay nou, se yon ti plant ki pran rapid, l ap pran rapid, epi n ap toujou genyen l lakay nou pou nou sèvi. Ok, fèy lougawou sa yo di ankò li bon pou gason ki gen low sperm. Ok, tankou moun ki pa ka fè pitit paske sperm yo ba. Ok, ou pran fèy lougawou sa, ou bwè li 2 fwa pa jou, maten e swa, pwoblèm sperm sa l ap rezoud. Ok, fèy sa li bon pou yon pakèt, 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 pakèt bagay timoun. Pa neglije bwè li depi nou nan nesesite. Gason pa ka fè pitit yo, m konseye nou bwè li. Si nou gen pwoblèm pou nou ansent madanm nou, bwè te sa 2 fwa pa jou. Ok, bwè li maten, bwè li aswè. Meyè fason pou nou pran li se 3 fèy. Ok, lave li, mete l nan yon vè, bouyi yon dlo byen bouyi, vide l sou li, fè yon enfizyon avèk li. Pa mete l bouyi nan dlo. Ok, nou konnen nan peyi nou, an Ayiti nou te aprann bwè te, nou bwè te bouyi. Konprann? Men, avèk le tan, nou vin edike, nou konnen meyè fason pou bwè yon te, se fè yon enfizyon avèk li. Ok, mete te a nan yon vè, bouyi dlo a, vide sou li, enfize li. Ok, e konsa, te sa pi bon ke lè ou mete l bouyi. Ok, moun ki genyen pyè nan ren, gason pa ka fè pitit, ou konprann, pran 3 fèy sa, lave li, mete l nan yon vè, bouyi dlo, vide sou li, fè yon enfizyon avèk li, bwè li maten avan de manje e le swa avan de kouche. Lè nou fin soupe, 1 è a 2 zè de tan avan nou kouche, nou bwè te sa. Ok, se meyè fason pou nou kapab pran li. Fèy sa li bon pou yon pakèt bagay. Ok, pyè nan ren ankò, m ap repete pou nou. Ok, pyè nan ren, pran li. Nou genyen moun ki gen low sperm, sperm nou ba, nou pa ka anfante, mesye yo bwè li. E li bon tou pou fi ki gen kis nan ovè. Ok, medam ki gen kis nan ovè yo, bwè te sa 2 fwa pa jou. Yo menm fè konnen li bon pou moun ki gen fibwòm, ke mwen pa konfime li, men pou kis nan ovè la, mwen konfime l. Gen moun pa mwen ki gen kis nan ovè, yo bwè te sa 2 fwa pa jou pandan 1 mwa, epi kis lan disparèt. Ok, m ap di nou ankò, li bon pou pwoblèm respiratwa, moun ki gen tous, li bon pou tèt fè mal, li bon pou zòrèy fè mal, li bon pou fyèv, li bon pou sinizit, li bon pou pyè nan ren, m te di sa deja. Fèy sa bon pou yon pakèt, pakèt bagay. Fèy sa n ap gade sou ekran an, silvouplè, medam, mesye, pa neglije. Bwè te sa pou nou kapab rezoud tout pwoblèm ke nou kapab genyen. Ok? Nou fè konnen ke te sa bon pou yon pakèt, pakèt, pakèt bagay. Mwen konseye nou konsome li. Bwè li 2 fwa pa jou, maten e swa, maten avan de manje ankò, e le swa avan de kouche. Ok, se sa ke m te pote pou nou jodi a. Yon lòt lè, n ap wè ankò nan yon pi bon videyo, yon pi bon mesaj ke m ap pote pou nou, yon pi bon resèt, byento ke m ap pote pou nou. Sou chanèl sa, nou pale de sante, nou pale de bote. Ok, medam ki bezwen fè ti kò nou bèl, ki bezwen aprann penyen, ou konprann? Si nou wè jan tèt mwen ye a la, nou renmen tèt mwen, nou ta renmen penyen konsa, ou konprann? Vin sou chanèl mwen an, vin aprann penyen. Ok, chanèl sa li la pou bote, li la pou sante, sante natirèl, bote natirèl. Ok, li bon anpil aprann fè sa nou dwe fè pou nou ede nou jere sante nou. Ok, fèy sa se yon ti fèy mirak li ye. Yo rele l fèy mirak. Li rele fèy lougawou nan sid. M pa konnen dans le nord, dans l'est et dans l'ouest, kòman yo rele l. Paske chak depatman genyen yon non ke yo ba li. Ok? Men m konnen nan lòt peyi yo, yo rele li Kalenko Kinara. Men nan sid, nou rele li fèy lougawou. Ok? Se yon ti fèy mirak li ye. Se yon ti kè ki pa jwe avèk moun. Pou sa ke nou bezwen pou nou geri li, pran te sa e l ap ede nou. Ok, m ap di mèsi a tout moun ki te pran san yo pou yo gade videyo a, ki te tande odyo sa a, ke nou t ap pase pou ou an, mesaj sa a ke te pote pou ou an, pou resèt natirèl yo, n ap di w mèsi. Ok, moun ki pran tan gade tout videyo a, make sure ke nou mete sa mwen di nou yo an aplikasyon. Moun ki genyen kis nan ovè, ki gen pyè nan ren, ki genyen gason ki gen lo spèm ki pa ka fè pitit, ou konprann? Moun ki gen timoun piti lakay yo, plant sa a, mete l nan fenèt nou. Leswa, move zè pa gen dwa rantre sou pitit nou. Ok, moun ki gen tous, pwoblèm respiratwa, tèt fè mal, lafyèv, kis nan ovè, zòrèy fè mal, tout bagay nèt, fèy sa li bon pou li. Ok, nenpòt jan ou pran li, ou vle bouyi l, si ou kwè nan bouyi te, ou kapab pran l bouyi. Men mwen menm mwen kwè nan enfizyon. Sa se meyè fason pou bwè te. Lave fèy lan, mete l nan yon vè, bouyi yon dlo, vide sou li 3 ti fèy. Bouyi dlo, vide sou li, bwè li maten e swa, epi that's it. Tout pwoblèm ou rezoud. Se te ankò avèk nou Rose Beauty House ki te pote videyo sa pou nou, ki te pote bon ti resèt natirèl sa pou nou. N a wè ankò yon lòt lè nan yon lòt videyo. Ok, chak semèn n ap lage 2 a 3 videyo pou ou. N ap pote resèt natirèl pou ou, n ap pote bèl kwafi pou ou, n ap pote videyo egzèsis pou ou, pou moun ki bezwen pèdi pwa, pou fè egzèsis pou pèdi pwa, jere sante a e jere bote w. Mèsi ankò, se te ankò avèk nou, Rose Beauty Health. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo an, like page lan. Se nan konsa nou kapab ede mwen, pou YouTube kapab pwomote chanèl lan. Depi nou like li anpil, share videyo avèk yon moun ki kapab gen bezwen li. Ou menm ou gen dwa pa nan nesesite pou bwè te sa, si ou pa gen maladi sa yo. Men kwè m si w vle, w ap gen yon moun pa w kanmenm ki malad, ki ap bezwen te sa. Ok, pataje videyo a avèk tout moun ou konnen kapab bezwen li, pou nou ede yon moun jere sante li e jere bote li. Se te ankò avèk nou Rose, n ap di bonswa ankò e mèsi, a byento. Pa bliye abòne, like e share. Bye bye tout moun, bonswa.